Neje. M pral ba w gwo egzanp Oli. Tout nèg ki bezwen ap tcheke anba lebèl pou w bèl e lèd w ap lèd. Depi w anba lebèl e lèd w ap lèd. Lè w panse w pral bèl anba lebèl la w pral lèd, kisa w pral konnen? Ou pa endepandan. Ou wè e moun ki endepandan k frekan. Ou wè depi w endepandan, w ap frekan. Paske lè w pa endepandan ou pral pridan. Ou p ap ka frekan. Ou wè mwen menm, m s on endepandan e sa fè m moute nan live mwen vle, m di sa m vle, pa gon moun ki ka ban m on ti kout fil, gad sa k rive bourik, gad sa k rive LPA. Yannick moute nan on live, hein? Yè yo ennik moute nan on live yo di yo pat sipoze moute sa fiston sa fè nèg yo mal wi. Si m di w on pawòl Oli, gen moun ki moute nan live mwen la annik ap danse li resevwa on kout pil, on kout fil li kouri desann. Ou wè mwen menm, menm antouraj mwen. M pa ta bay dwa m ta moute nan yon live pou menm pale. Bon, m ap moute, m te gen dwa moute nan yon live advèsè, ou pa konn ki vèsè m li ki fè m vin jwenn advèsè a. Ou pa ka di m way. M pa bezwen di w. Ou pa wè mwen, mwen moute nan live pasa pasa, m ouvè kò m, kale kò m, ou pa wè gon lòt k al swiv mwen, l antre kote w pa, li kote, l antre kote l pa ka sòti. Paske nan lavi men kijan l ye. Pa kite lajan posede w e w k pou posede lajan. Depi w kite lajan posede w, gen de koulè w pral pran k pap bon pou ou. Ou wè mwen menm, e mwen k kòmande. Depi lontan w konnen m konsa. M ret nan yon zòn moun ap kanpe dan nan zòn nan. M kanpe dan m goumen nan zòn nan. M di w wè la, m pap sòti de pye devan, m ap sòti tou limen. Ou pa wè m sòti a hit mwen nan zòn nan? Wi. Epi nan 68 nan m wè. Mesye, an fèt konsa vag lavi. Gen bagay vag lavi. E ti m pral di yon grenn bagay. Sa m pral di an e mwen k konnen l e ou k konnen avèk nèg ki te tou pwòp te nan antouraj ou. Gen bagay vag lavi. M pral di w sa, gon moun ki te fè yon videyo konsa m te renmen l. Si se yon dyab ki remoute avè w vag lavi, jete dlo pi souvan si se Letènèl ki pase avè w met jenou atè chak maten. Paske vag lavi fè 5 an chita bò yon lari vag lavi. Fè 5 an chita bò yon lari. Ou chita bò lari an. Oh atis lan, oh m te konn misye lontan, misye te fè tèl mizik. Timoun ap sot lekòl, ap pase, ap ba w respè. Ou fè 5 e konbyen tan ou pa pwodui pandan 5 an. Moun konn sa w gen 5 an pa 5 jou nan 2015 a 2020 maestro vin sou mwen ankò. E 2020 ou refrape ankò. Oli, Oli, m pral desann asansè, nèt la gen dwa fon ti pa bon, m ap desann asansè pase. Pa gen pwoblèm. Non love, m pral ale tou wi. M la lontan tou wi. Yeah, yeah, yeah. Pase m ap fon eko. Ou konnen m t ap fè chak maten men nou al kraze grès la, m pral desann. Non, Oli e konsa l ye men. Enben pa gen pwoblèm non vag, n ap pale frè m, ou konnen ekip mwen ye, n ap pale pi gran. Yeah, yeah. Enben, anpil respè frè m. Anpil respè, bon bagay. Jiska atè fanmi. E rete nan liy ou ye a, m toujou di sa. Oli se, Oli se frè m boul grenn mwen, men sa vle di pou m moutre nou, M pa achte pèsòn sou rezo. Oli, li fè paj li a non l. L ap fè afè l. Li gen dwa pote yon rektifikasyon, li vini di, men sèl bagay. Men w p ap jwenn Oli vini l fè jounen.